Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean-François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, byenvini ankò nan Ann Al Manje, non pa m se Kerine Jean-François. Jodi an la, ankò yon fwa, nou nan lakou Miami, Florida, nan Little Haiti. But, nou kanpe andedan, dans le jardin, kote Queen of Konpa kreye pou nou. So, si nou ta renmen wè plis, rete branche. Kounye a la, nou andedan restoran La Fourchette e nou pral antre nan kwizin nan pou m ka entwodui nou avèk moun ki pral fè bon bon ti manje sa nou pral manje jodi samdi sa. So, rete branche, ok? Jan n ap gade a, mwen deja andedan kwizin La Fourchette avèk bèl madam ki pral prepare manje jodi an pou nou. Men avan ke mwen entwodui nou avèk bèl madam nan, nou deja konnen tout ti kondisyon yo. Pa bliye abòne, like, share, kite yon ti kòmantè anba pou di m kiyès restoran oubyen chèf nou ta renmen wè next nan Ann Al Manje. Paske w konn se sa nou fè nou menm, nou mache montre w kijan restoran yo fonksyone. So, pou pa miss, klike ti klòch notifikasyon, ok? So, m pare pou m entwodui nou avèk moun ki pral fè manje an. Bèl madam, byenveni, byenveni, ou mèt vini. Nou pral wè bèl madam nan ki pral ban nou nouriti jounen an. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, madam. Ok, so, jodi an nou nan La Fourchette. Ou pral prepare yon bon ti manje pou nou. Avan ke nou kòmanse, w ap entwodui tèt ou avèk moun k ap gade nou yo la a. Epi aprè, w a di nou sa w ap fè pou nou. Ok, madam. Bon, mwen salye tout moun ki ap gade TV show a. Ann Al Manje. Ann Al Manje. Yes. Bon, sa se yanm mwen ki gentan prepare. Nou kapab gade l trè byen. Nou gen malanga, nou gen yanm, nou gen poteta, nou gen bannann ki gentan prepare pou le moman. Yes. Epi, sa se pi gwo bagay la ki nan bouyon an, se yon tèt kabrit. Yes. Chak samdi. Kounye a, pou nou kapab wè l byen, ban m montre nou tèt kabrit la byen. Men, sa se tèt kabrit la. Epi m ap montre nou ankò pye kabrit la. Pa gen manti nan sa. Nou wè l byen? Bon, sa se trip kabrit la. Yo rele sa tonbe kabrit ann Ayiti. Bon, sa se epis mwen, vyann mwen ki byen epise. M pral fè bouyon an kounye a la. Bon, sa li menm se seleri pou m mete nan bouyon an. Sa se kawòt m apral mete nan bouyon an. Epi, men yon lòt bagay ankò ki pi grav nan bouyon an. Ban m montre nou. Bagay ki pi grav la, ann ayisyen, avan nou prepare bouyon an, nou fri yon epis. Epi nou fri yon lay. Epi se lè sa nou depoze vyann nan. Pase premye devwa nou se lay, powo nou fè manje. Ok, Eva sot ban nou tout detay ke ou menm ki lakay ou k ap gade emisyon an ka gen bezwen oubyen gen bezwen si w pa alèji avèk yo ou menm pou fè bouyon pa w. So Eva, m pare pou w montre m depi nan kòmanse step 0 rive a finisman kijan ke nou prepare. Paske w sot prezante detay yo, men kounye a m vle wè kijan w pral mikse yo. Kounye a, enben, w ap apwoche avèk mwen pou nou kapab al ansanm. E si w vle èd tou, m ka ede w. Wi, ou kapab ede m. Pa gen pwoblèm, ou konn fè ti manje m. Kounye a lè w ap gade, sa se yon ti kal lwil mwen mete. Ok. Pou m kapab fri po ak lay la. Kounye a la, m pral depoze pwawo m. Ok. Ou wè? Yeah. Bon, ou kapab vini? Yeah. Kenbe bagay la nan men w. Yes. Ou akonpaye m kounye a. Ok. Sa se avèk chèf Eva w akonpaye kounye a la. Yes. Ok, ou wè sa se ti powo m wi. Wi. M ap soti la avèk yon bagay kanmenm nan tèt. Kounye a la, gon lòt bagay ki pi gwo pou bouyon an, se lay. Isi a se avèk lay pwawo nou fè manje. Ayisyen renmen lay menm. Nou mèt pran l nan te, Eva. Ou wè l? Ban m montre w li. M ap ba l yon lòt ti serenad pou w ka wè l. M ap tann epis la fè yon bon ti, fè kòmsi l ap fri. Ok. Èske w gen yon kantite tan ou menm ou kite l? Paske ou konnen gen moun k ap gade ki konn fè manje e tou gen moun ki pa konn fè manje. Sa vle di, se yon lekòl nou gen la a tou. Se yon lekòl nou gen la a, tout moun kapab. Kounye a n ap kite ti pwawo an toujou an fri, pa twò fri nèt. Epi apre sa, m ap depoze lay mwen. Ok. Èske nou mete lòt vyann nan bouyon yo apa de vyann ou sot prezante nou an la? Èske gen lòt vyann ou met ladan l? Sa nou mete nan bouyon kabrit se bouyon kabrit, bouyon bèf se bouyon bèf. Ok. Sa se bouyon kabrit, bouyon tèt kabrit, pye kabrit, tonbe kabrit. Ok. Anyen ankò nou pa mete? Sa pa gen anyen ankò. Sa li menm, sèl sa l gen, li gen yanm, bannann, malanga, seleri, kawòt. Se menm kantite vyann sa a nou pral vann jodi an, pa gen lòt vyann ankò, non? Nou pa gen lòt vyann nan bouyon sa. Se sèlman vyann kabrit. Vyann kabrit. Jodi a se bouyon kabrit ki gen. Fò n veye pou sa pa bouyi. Gen de jou nou bay bouyon bèf. Gen de jou nou bay bouyon kabrit. Ou wè sa? Gade pou wè wi. M ap met ti lay mwen. Ou wè? Bon, apre sa, apre sa, kounye a m pral mete vyann nan fè kòmsi l ap swe. Avèk? Avèk ti lay lan. Ok. Epi apre sa, apre 15 minit, mwen mete dlo pou l kapab bouyi, pou m wè ki nivo vyann nan ye, pou l pa twò lage, kite viv la. Èske se dlo cho ou mete ladan pou bouyi oubyen ou met nenpòt dlo a? Non, gen de pafwa ou ka mete yon dlo cho la. Ok. Bò kote l, gen de pafwa ou ka mete dlo frèt la pou l bouyi ansanm avè l. Lè w mete dlo cho an bò kote l, pou ki rezon ou fè l ou menm? Bon, gen de pafwa, lè w fè manje a konsa, manje a. Èske se pou pwosès lan pi rapid? Èske l fè l pa gen gou dlo frèt? Ou konprann? Sètadi ke m pa tèlman cho, m met dlo frèt la lè l ap prepare. Ok. Donk wè lè l pral bon konsa, m met yon ti dlo cho bò kote l. Ok. Alright. Kounye a, m te kite pwawo avèk lay la fè yon ti fri tou piti. Kounye a, m pral depoze kabrit lan pou l swe avèk lay la, avèk pwawo a. Lè w di swe, kabrit sa a gentan kuit pou kò l oubyen li kri nan moman an? Li kri. Ok. Alright. Ok. L ap bouyi apre. Yeah. Ok. Yon ti dlo pou mete l bouyi. Men n ap kite l fè yon ti swe avan. M gentan pran epis la. Kounye a la, mwen kite tèt kabrit la byen pran ti epis li, pou lè n ap bwè bouyon kabrit nan lafouchèt la pou nou ka souse zo tèt la. Paske li gen ti epis la, li swe avè l, sètadi ke kounye a m pral mete dlo pou l kapab bouyi nòmalman. Aprè sa, pou m fè preparasyon bouyon an kounye a la. Dlo a m ap mete la. Pou l kapab bouyi avè l, pou n al fè preparasyon bouyon an. Kounye a, m ap kite l fè yon 25 minit bouyi. M ap gade nan nivo e si tèt kabrit la di oubyen si l pa di. Bon, m konnen aprè 45 minit, bouyon an pare. Bon, m depoze l la. Ok, nou tounen back nan kabrit lan. So, premye kesyon m gen pou ou, m ap dekouvri wi, pou nou ka wè. Mwen manman m k ap fè manje an nan lafouchèt. So, lè chèk la tonbe, manmi voye pa m nan. So, konbyen tan ou kite vyann kabrit lan bouyi, manmi cheri? Paske ou konnen gen vyann dèfwa yo konn gen ti defo pa yo. Non, m t ap tcheke l pou mwen, m te kite l fè yon 20 an 25 minit. Bèl koulè. Pou m tcheke l pou mwen èske li di, m wè l pa di. Se sa k fè m pral fè preparasyon bouyon an kounye a la, m pral met tout bagay pou bouyon an. Paske vyann nan pa di. Kisa n ap mete next sou vyann nan la? Bon, n ap pral mete ti yanm, malanga, poteta. Mezanmi, tèlman fè cho nan kwizin nan. Aprè sa, nou pral mete kawòt, seleri. Ebyen, ann melanje yo kounye a, ann melanje. Bon, kounye a, aprè sa, n ap met ti epina ladan l. Vwala. Bon, kenbe pou. Kot kiyè w menm? Right here. Ok. Se pou sa k fè m mete. Non, bon, toutan m ap mete, w ap pase kiyè w. Ok. Sa k fè m mete gan. Ok. Se pou tanzantan m ap mete pou k ap pase kiyè w. Sa vle di ou pral kite yo swe nan dlo vyann. Yeah. Ayayay. Wè, men dlo cho m t ap di w la. Yes. Nou gen dlo nou fè manje pèsonèlman. Yes. Team Eva and Kay. Yeah. Sèl nan Ann Al Manje n ap jwenn sa. Nou nan kwizin Queen of Konpa avèk yon lòt queen ki rele Eva. Eva. Epi ou gen Queen Kerina Q a nan men, mezanmi. Queen tout kote. Queen nan tout peyi a. Tout kote. Pandan m ap bwase a la, kisa n ap mete next? M wè nou gen seleri, kawòt. Bon, nou pral mete seleri, kawòt, epina. Ok, so kiyès n ap met avan? N ap mete kawòt la, seleri a, epi apre sa nou pral met epina. N ap melanje an. So kawòt nou nan bonm nou avèk seleri nou. Tout afè nou. Kisa ki next? Yon ti epina. Ok, epina pou nou melanje ankò. Pou nou melanje. Chèf Eva, chèf Eva, pran nou pran epina pou nou ka melanje. Bon, sa se ti epina. Nou wè l byen? Nou pral mete l nan bouyon an. Ok. Epina. Oh, bouyon poko pran tan vre non. Oh, oh. Bouyon gentan tou bon, cheri. Chèf Eva konn sa l ap fè an, sa vle di pran nòt. Pran nòt. Men chèf la. Yes. Yes. Èske w ap kouvri dlo aprè pwosès sa? Ou pa wè m gon dlo cho la? Yes, m wè l wi, men m ap mande. Bouyon tou cho wi, li pa ka frèt ankò non. Ou se chèf la, nou nan men wi, bouyon tou cho kè. Li pa ka frèt ankò. M gon dlo cho k ap bouyi m met ladan l. Oh, gade sa, gade sa. Pran nòt. Bèl. Bèl. Bagay lan di sante. Yon ti dlo cho. Epi, kounye a dlo a cho, kounye a m pral mete dlo kounye a pou bouyon an layite kò l. Ok. Veye pou pa boule. M p ap brile non. Sa se yon ti dlo cho, wè. Se pa dlo frèt non. Pran nòt wi. Yes. Se yon dlo cho wi m te mete apa. Pral ba yon bouyon konsonmen. Men wi. Lè sa, bouyon m tou ap bouyi nèt. Yep. Karine, men kiyè a la? Bouyon jodi avèk chèf Eva, se ou menm chèf. M bliye chapo chèf mwen an lakay la, chèf Eva. Yes. Èske m ap byen brase l, chèf Eva? W ap byen brase l la. Ou konprann? Yes. Nou p ap kraze anyen, n ap dekole pa anba. Ah. Kounye a la. M santi m bon. Se lage bouyon an pou n layite l. Men ni. Sèlman nan Ann al manje. Ann al manje. Yes. Ok, so jan nou wè a la, li fè chalè nan kwizin nan paske n ap byen prepare yon bouyon cho la, nan jou samdi sa. Chèf Eva, kòm nou fin met dlo, bouyon nou chita la, l ap pral bouyi, ki lòt step nou bezwen pou nou gon yon bon ti bouyon? Bon, mwen gen pou m al fè menm yon douzèn bòy pou m mete. Ok, m renmen bòy. Paske si ke m pa bay bòy la, m pa gen bouyon. Ya. Epi aprè sa, m pral mete yon ti ten avèk yon ti jiwòf pou m ka amòse tout moun nan zòn nan ke gon bouyon bò isi a. N ap tann, ban nou ten, ban nou jiwòf, epi pou nou gade preparasyon bòy, paske san bòy, pa gen bouyon. Pa gen bouyon. Ok, ann prepare. Oh, n ap dekouvri bouyon chèf Eva. Bouyon an bèl, nou te ka wè l pa t mete pat tomat nan manje l, sa vle di se de koulè natirèl n ap gade la. So, yes, m pa ka tann pou m goute l. N ap kouvri oubyen n ap kite l dekouvri? Bon, oh, bon m pase kiyè. Ah, e pa manti non. Talè, nan mitan e sa w di m pou nou pa kite l kole anba, guys. Nou pa bwase l twòp pou n pa kraze bagay yo. Chèf Eva, alò, m wè ou gentan kòmanse pwosès bòy lan, so ou ka di moun yo kisa ou te fè ki mete nou nan pwen sa nou ye la. Bon, m mete yon ti sèl nan yon ti dlo. Ok. Epi, m mete yon ti farin. Ok. Trè senp. Apre sa, ou pral mix li pou ban nou. M pral mix li pou m al ba w vrèman bòy la. Ok, èske ou di dlo sèl oubyen ou mete yon ti dlo sèl? Ok, good. Yon ti dlo sèl. Then ou ka fè bòy la. Mwen la, m ap tann, m pa ka tann. Sèlman m ap byen woule l pou l ka byen di. Paske pandan w ap bwè bouyon, tande l fè krip, krip anba dan w. Anba dan w. M pa ka tann m pa tande krip, krip anba dan m. M pa santi kò m gentan fè bouyon. Tèlman n ap bwè dlo. Yes, m pa ka tann. Ok, pat bòy nou pare, manmi, m pare tou pou m ede w fè bòy. Dayè nou pral gen de dan kounye a. Bon, Kerine, se ou k ap fè bouyon an, ok? Men bòy, kòmanse woule bòy pou al mete nan bouyon an. Miss Florence, I hope ou tande sa. M ap tann chèk pa m lan lakay lan. Yes. Paske Eva, everybody put me to work. Wow! Yon travay. Sa se yon travay vre wi. Ou vin travay nan lafouchèt jodi a. Chèf Eva ap moutre w woule bòy jodi a nan lafouchèt estora. N ap al bay li ansanm. Paske si se konsa w bay li, y ap rele w vin pran bouyon an devan. Li twò piti. Li twò piti, chè Kerry. Y ap rele w vin pran bouyon an, tande. M gen enpresyon se gason k ap di l twò piti. Medam yo p ap plenyen. Yo ka konprann poukisa l konsa. Medam yo ap plenyen sa. Ou poko wè kot medam yo ap fè defo pou manje nan men m devan la. Se plòp plòp manmi ap fè. Nan bèl fouchèt. Gason yo fè defo tou wi men medam yo pi peze sou defo a. Wè Kerry? Wè, sa se bouyon lafouchèt k ap bay bòy sa yo. Medam yo manmi cheri. Bòy yo ap byen pase la. Ok. Èske, kòman w ap jije sa? Yeah, sa bon. Ok, m fè 10 sou 10. Sa bon. Ou fè 10 sou 10 sou sa. Mèsi, mami. Ok. Ok, ok. Se ou k ap fè bòy la jodi a. Bon, kounye a nou pral nan preparasyon, n ap mete bòy la nan bouyon an. Ok, Miss Eva, bòy lan pare, ou mèt dekouvri. Ou pare, Madam Kerry? Yes, yes. Nou pral gade, Miss Eva. Yes. Ok, Kerry. Kerry ap fè bouyon nan lafouchèt jodi a avèk chèf kòk restoran Eva. E travay, wi, m travay, m te di w sa deja. Non, ou vin travay, m wè sa. Nou pral goute bouyon nou. Jesus. Oh Lord, pa boule. Bagay la rèd nan lafouchèt oh. Yes, bon ti piman, bon ti epis, bon ti bagay. Ou wè jan m ap swe a la, ni lè m ap manje l konsa pral swe tou. Yes. Ok, so, jan nou wè an, nou mete bòy nou. Men kounye a, manmi an genyen de twa engredyan ki rete, ki se ten avèk pèsi, avèk jewòf, yon ti jewòf. Ke li pral mete nan bouyon an, men ou menm ou pral di nou kisa ten, pèsi avèk jiwòf lan fè. Ok. Di nou. Sa se adrès bouyon an m pral bay tout moun nan peyi a. Bon bouyon bò isi a. Ou wè l? Yes. Èske ou wè l? Gen bouyon. Non, gen bouyon la. Gen bouyon, gen chèf. Chèf Eva, m pa konnen si w konnen, men m ap tou di w, pati sa a se youn nan favorite part mwen, mwen se lè sa a apre m fin travay, byen travay la, m pral manje mwen menm, m pral goute eksperyans mwen nan lafouchèt, ou konprann? Wi. Ou vle moso yanm sa? Yes. Yes, mete. Èske ou vle moso poteta sa? Yes. M ap manje l, m ap bwè tout. Èske ou vle moso kawòt sa? Yes, m renmen kawòt. Bon. Kounye a, boy, nou te travay di nan yo an. N ap tcheke sa, wi. On ti. Sa santi tonbe, wi. Yeah. Karen, ou vle l? Yes. Ok. M te di w, bouyon sa se yon bouyon tèt chaje kla. Bon. Bèl bouyon, bèl san, san vye. Sa pa gen vyann. Menm si sa fò, men fò mwen yon vyann, monchè. Karen! Yes. Èske sa konn sa sa vle di? Kisa sa ye menm? Sa se yon bò tèt, wi, la. Bon, tèt mwen pral vin pi gwo. Ou mèt mete wi, fo tèt mwen pral vin pi gwo. Karen! Sa se yon bò. Depi w bay, m ap pran wi, chèf Eva. Baby, man, you get it. Sa vle di depi w wè bò tèt la sèlman ou gentan bwè bouyon an fini. Yes. Èske w te mete bòy pou mwen, chèf Eva? Oh! M t ap bliye. Mizè m pase nan bòy sa. Kè egzakteman, bòy sa se ou ki te woule l, men. Yes. Ou ban mwen l. Men. There we go, yes. Se ti dlo ke. Yes. Ou wè ti dlo sa? Bon, wi. W ap sere l, w al avè l. Ou konn jete tout dlo bouyon, men sa lou Karen ou p ap ka jete l. No. Yes. Wi, m ba retire lòt. Ok, so, ok guys, jan m sot montre nou an, ankò yon fwa, men bèl bouyon an ke mwen patisipe tou, m pa sèlman vin host, epi m gen Chèf Eva ki t ap gide m. So, Chèf Eva, mwen di w mèsi paske ou kanpe la, m wè bèl travay w ap fè an, m wè jan w ap manyen. Nou ka wè sèlman bouyon an, men chèf la, se yon chèf tout bon, li manyen plizyè bagay nan sèl ti tan sa a ou wè nou an la a. So, m vle di w mèsi, ou se yon fanm djanm, w ap fè yon bèl travay pou Lafouchèt e w ap fè yon bèl travay pou kominote a, paske Lafouchèt tou sèvi, ap sèvi yon kominote. E se ou menm ki la a nan moman an pou mwen, ki ap. Se mwen chèf kòk la. Ou konprann? So, m vle di w mèsi. Avan m di fanatik yo pou yo vin manje nan Lafouchèt restoran. Absolutely. Nou konnen se yon atis, pa yon jwèt. Paske Flore sa, li menm li bay sèvis li dwat. Queen of Konpa, yes. Nan Queen of Konpa, Queen of Restaurant too. Yes. Bon, ke sa m t ap di w tou, mèsi pou entèlijans ou. Oh. Paske, rele sa se ou k fè bouyon an. Yes. Mèsi. C'est une femme très intelligente. Thank you. Thank you so much. Mwen apresye moun ki elegan, ki fasil a aprann. Kounye a la m ka lage w nenpòt kote al fè bouyon sa. M ap fè bouyon an. W ap fè l. W ap fè l. Mèsi manmi chérie. Mèsi, mèsi. Ok guys, jan nou wè a m retounen dans le jardin de la fourchette. But fwa sa a, m pa pou kont mwen, mwen avèk Mesye Duré, Marlon, patwon an, the CEO. Listen, Marlon la avè nou, pandan ke nou pral bwè bouyon ke nou wè Chèf Eva sot prepare nan kwizin nan avè nou, pandan ke n ap bwè ti bouyon an, nou pral aprann de twa ti enfòmasyon de lafouchèt. So, bonswa Marlon, e byenveni nan Ann Al Manje. Ou ka entwodui tèt ou avèk Ann Al Manje, menm si yo gentan konn kiyès ou ye, but avèk platfòm nan. Yes, I want to say thank you for you guys to come. Thank First you. of all, for coming at La Fourchette. It's an honor to have you guys here. Yes. M ap di nou mèsi paske mwen renmen sa n ap fè nan kominote nou an. Nou te bezwen sa. Donk, se yon eksperyans ke mwen trè kontan ke m ka patisipe ladan l ansanm avè nou. M ap salye tout moun k ap gade videyo an. M ap salye tout kliyantèl ki toujou pase la yo, kòm dabitid, avèk tout moun ki gen pou yo vini apati de show a. Show a, epi ou menm ki pral di yo kòman manje an te ye. Yeah, vwala. E yo menm tou, si yo bezwen konn kijan manje a te ye, La Fourchette trè fasil a jwenn. M ka kòmanse avèk kesyon sa a, ki adrès La Fourchette? Pou yo menm tou vin pran bouyon pa yo. Nou sitiye nan North Miami Avenue. Adrès la se 8267 North Miami Avenue. The zip code is 33150. Ok. A ki lè La Fourchette ouvri e a ki lè nou fèmen? Ok, e la, dabitid nou ouvri le maten, nou pa vrèman konsantre sou breakfast anpil, but nou toujou fè ti spaghetti kreyòl avèk hotdog, ou ka jwenn fwa di, e viv, etc. Men m ka di ke kwizin nan kòmanse ponpe manje devan, m ka di 11 è midi pou jiska 9 è petèt, kan gen de lè nou rete pli ta. Nou fè like lunch menu prèske. Definitely. Ok, paske Ayisyen an li menm li ka vin la 11 è al mande w breakfast, sa pa deranje. Yeah. Li mande w yon griyo pou breakfast, that's what I mean. Exactly. Yeah, we do have that in the morning. Èske chak jou se menm meni an oubyen, egzanp, jodi an m vin la m wè nou fè bouyon, èske si yon moun vin nan La Fourchette chak jou, l ap toujou jwenn bouyon? Bouyon, sorry. Nou pa fè bouyon chak jou, se majorite lè vandredi e samdi. E meni nou an, se pa yon meni ki fiks. Chak fwa w vini, ou ka jwenn yon bagay diferan, de manyè pou nou ka bay moun yo diferan bagay pou yo manje. M gon ti kesyon wi Marlon, nou sot ap ede fè manje nan kwizin nan la, jan m wè dam, alò chèf Eva, m ka toujou congratulations, nou pran bon chwa, manje yo bon, li entèlijan e l konn sa l ap fè a, li konsistan a sa l ap fè a, ok? Yes, she loves what she's doing. So, good job to you and your wife. Thank you. But e si chèf Eva oubyen youn nan moun yo ki nan kwizin nan pa vin travay, èske Marlon ap ka sove customer La Fourchette yo pou jounen an? Menm pou 2, 3 zèdtan. Si chèf la pa vini pou jounen an, mesye Diri ka petèt ba w ti griyo fri, bannann sa yo, but m pa ka fè diri, m p ap ba nou manti. Ou p ap ka kòmanse bouyon an la. Non, m ap ba nou bèl pawòl pou n vin demen. N ap vini kanmenm. Mwen p ap kapab. Yeah, m p ap ka fè bouyon. I'm sorry, it's not my thing. Ebyen ok, so nou ka wè Florence, ou menm, nou nan biznis medya, kòmsi biznis televizyon, but nou still gon restoran. So ou ka eksplike lòt moun ki ap gade yo kòman nou manaje, kòmsi restoran, biznis, televizyon, mizik, kids, tout bagay. E se pa yon bagay ki fasil a fè lè w gon pakèt bagay ki mande anpil tan avèk konsantrasyon ladan yo. Kòm nou konnen, mwen menm avèk madanm mwen, nou te deja nan biznis, nou te gen La Fourchette deja. Se pa poutèt n ap grandi, m te oblije fèmen li. Donk, m ap goumen anpil, se pa yon bagay ki fasil a fè sèl. E fòk ou gen yon ekip solid, fòk ou gen management solid, e fò marketing ou solid tou, paske gen anpil lòt restoran. So, plizyè moun fè marketing yo diferan fason. E nou fè marketing pa nou yon fason tou, epi nou kite kliyan yo fè plis marketing pou nou, paske se apati de sa ke w degiste nan La Fourchette la. E mo de referans sa yo ka ap fè travay la osi byen tou. An palan de marketing, kounye a nou gen Ann Al Manje, sa vle di marketing nan just ap kontinye. Egzakteman. Ok, so, ki kote ide fè restoran te sòti? Alò, m wè ou fè plizyè tip de travay, nou t ap pale behind the scene, ou ka fè ou ka fikse machin, ou fè dèyè a byen bèl. Alò, ou se yon moun ki fè tout bagay, men ki kote ide restoran, n ap fè yon restoran ayisyen nan Miami sòti? Ide restoran se e pa rapò avèk Florence ki te toujou vle fè restoran. Donk, mwen menm mwen sipòte li kòm mari l, men se pa yon bagay ke m te vrèman enterese fè. Mwen vin gon amou pou li, se pandan m ladann nan. Ok. Alright. So, ou vin adapte w avèk biznis lan. Egzakteman. Alright. So, ki konsèy ou te ka bay yon jèn Ayisyen, Ayisyèn nan moman an ki ta vle ouvri restoran pa yo tou, menm si se pa Ayisyen an, se a Dominican Republic, Nassau, Bahamas, nenpòt kote moun nan ye l ap debouye an, ki konsèy ou t ap ba li? Bon, e konsèy mwen ka bay, e fòk ou gon bon plan, premyèman, epi eseye fè sa nou renmen fè, olye de yon bagay ke w wè ki ka rapòte w plis kòb. Paske ou gen dwa fè yon bagay anpil moun pa renmen fè pou fè plis kòb ladan l ke lòt moun. Donk, se konsantrasyon, volonte, ou pa ka dekouraje, epi fòk ou gen asirans. Lòske m di asirans lan, si w kòmanse yon biznis, ou konnen ke fòk ou ta sipoze gen kòb petèt pou peye lokasyon pou 1 an, oubyen pou peye bil yo pou 1 an. Se pa sèl ouvri biznis lan, paske biznis lan, m pa ka di ke li an fayit gen de lè, but gen de lè biznis pi bon pou ke lòt. Sa vle di chak jou pa dimanch nan biznis. Chak jou pa dimanch. Mwen gen yon biznis restoran, ou te ka di mwen vann manje anpil, men lè gen lapli, biznis lan ralanti. Lè gen yon siklòn, pa gen lavant. Lè gen yon pandemik, bagay yo bese. Donk, biznis se yon bèl bagay li ye, men biznis pa pou tout moun. Mwen vle di sa tou. Mwen menm ki yon mèt biznis, m te konn travay 9 to 5 avan sa. Yeah. But pandan m gen biznis mwen an, m travay pi plis ke lè m te gen 9 to 5 yo. Absolutely. Donk, fòk ou gen volonte avèk kouraj, se pa yon bagay pou annik di ou pral fè epi ou reveye demen. Fòk ou travay di pou sa ke w vle fè yo. Franchman. So, sa Marlon vle di nou, lè ou ka panse ou vle fè biznis, ou pa vle djòb ou genyen nan moman, men li mande yon pakèt bagay pou gen biznis. Fò w konsistan, fòk ou pasyone de sa w ap fè an, fò gen asirans, backup lajan. Sa vle di si w bezwen 600 dola pou fè biznis lan, w ap bezwen 1200 vrèman, vrèman pou kòmanse. So, ou pa goute manje a non, Marlon. Moun yo ka panse ou pè manyen manje fò. Non, oh, si se mwen nou kite goute manje an la, n ap vin manje depi kounye an. Wi, but manje a cho tou pou m byen di nou, but li byen gou, se mwen menm avèk chèf Eva ki fè l, nou te wè m t ap bwase, Oh la la. So, sa san bon. Mesye Marlon, goute, goute bouyon an, paske m patisipe ladan l. C'est un petit peu chaud. Pa boule. Sa w wè, sa w santi. Se kòmsi m pran restoran an nan men Mesye Marlon jodi a. Non, ou gen men ladan l tou, pa vre? Yes, yes. Premye eksperyans ke m genyen lòske w ap bwè yon bouyon nan lafouchèt. Pa la menm non. Wè tankou la m pran yon ti kiyè la. Ti kiyè sa m mete nan bouch mwen an la, fè yon eksplozyon de gou. So, si w renmen manje w gen bon epis, bon gou, wè sa se yon bouyon kabrit m ap bwè la, bouch mwen ap fè sòs m pa menm ka pale. Non, moun yo wè l tou. Yo wè jan chèf Eva prepare tout bagay, pa gen pil, pil magi atifisyèl ladan l. Non, se bon pwawo, bon lay li blende, met ladan l. So, good job. Jan m te di w talè an, good job nan chwa nou fè yo, dekorasyon dèyè a, devan. Se yon tou gwo restoran, but nou gen garden nan la. Moun yo ka vin manje ladan l. So, ankò yon fwa, m vle di mèsi. Thank you. Paske ou pran, nou pran tan nou pou nou planifye show a. M rele w souvan, ou busy, nenpòt jan, ou retounen apèl la. M renmen sa, m renmen jan kominote nou an ap avanse a la. Kòmsi jan n ap kolabore, n ap ede len lòt. Sa k anlè ap prale, sa, you know, nou fon chèn n ap pou nou kontinye. So, mwen menm m vle di w mèsi, Ann Al Manje vle di w mèsi. E m kwè tou, fanatik yo ap enjoy pou yo wè kijan tout bagay monte desann nan lafouchèt. Ou konprann? Bien sûr. So, m pa konnen ou menm, si w gen dènye mo pou fanatik ou yo, Bien sûr. pou viewers k ap gade show a nan moman, e ou ka tou di nou. Ok, m ap di nou, tout fanatik Ann Al Manje yo, kontinye sipòte show a. Paske mwen vle di sa tou ankò, nou bezwen sa nan kominote nou an. Men menm ki vwayaje nan tout peyi nan lemond, mwen konnen ke nou gon bon kwizin. Manje ayisyen an se number one pou mwen. M manje tout kalite manje, but se pa djòlè m ap fè, but Ayiti nou konn fè manje. Non, nou bon. Avèk show sa, n ap ka eksperyans un petit peu nan chak restoran ki gen nan plizyè state yo, lòt kote yo. Men pa bliye, lòske nou pase Miami, kote pou n pase an, se nan La Fourchette Restaurant. W ap jwenn bon taso kabrit, lalo, griyo, etc., pwason gwo sèl, tou lè bagay. So, si w bezwen fè yon bèl eksperyans, ou vin bezwen manje yon bon manje kreyòl ki fèt la manyè lakay, pase nan La Fourchette, n ap ba w yon sèvis eksepsyonèl. Nou gen yon seri de cook, moun sa yo gen eksperyans avèk dè zane pase. Donk pa gen anyen, menm si nou pa ta gen, nou ta renmen manje l jou an, chèf mwen ap ba ou l le moman menm. Sou de ti chèz. Exactement. Donk, merci beaucoup. C'était un plaisir. À la prochaine kanmenm. Thank you, Marlon. Thanks for having us. À la prochaine. Rete branche tout moun. Jan m ap di nou an, show a pa t ap posib san sponsor sa yo ki se J&J Best Finish. E nou genyen Millennium Tax Services ki nan Orlando, Florida. Si w bezwen regle afè imigrasyon, ou bezwen achte kay, ou bezwen fè biznis, tcheke yo, y ap ede w. E nou genyen Rica Lux ki ap fè w bèl avèk cheve l, avèk tout pwodui pou mete perik. So, pa neglije kontakte Relax Wedding Store ki nan Ayiti, ki ap lwe bèl rad maryaj, ki ka fè makeup ou, ki ka voye w tifi nan jou event ou an, nan jou maryaj ou a, nan jou kominyon lan. So, tcheke Relax Wedding Store nan Petyonvil. Non pa m se Kerine Jeufrançois e w ap gade Ann Al Manje. Bye! Sony, Wi, sa a pa m di w m bezwen al manje epi w pa janm Non, m te di w m pa pral manje. Oh, ou te di w pa pral manje? Mwen di m ann al manje. Epi kounye a gade bouyon w. Bon, bouyon m trè bon, se nan La Fourchette ke m ye. M kontan ke nan La Fourchette ke m ye, men m gon grenn pwoblèm ak la fourchette paske yo ban m bouyon an avèk fouchèt, avèk kouto an menm tan, avèk kiyè. Ah non, n ap retire fouchèt la. Men se orijinalite yo li ye, poukisa w ap retire l la? Oh, se vre. Yo ba w fouchèt, se pou w ka pike, ou wè lè w pike, lè w pike bòy la, se avèk fouchèt la, ou pa ka pike bòy la. Ah, so m pa gen. Nou nan lafouchèt e n ap pran yon ti bouyon la, mwen menm ak Karine. E Karine Deshommes se youn nan moun ki renmen manje anpil. Mwen menm tou, bouch mwen bon. M p ap ba w manti. Paske m pa bwè, m pa fimen. Fò m gon bagay pou m fè anpil, m manje anpil. Anpil, tout moun, tout zanmi m konn sa. Sony Belle Enfant se yon nèg ki renmen manje. Sitou lè m jwenn bouyon m. E m renmen vyann. M renmen vyann. Sa w renmen, ou renmen bòy ou menm. Ou konnen se peyizan m ye, fòk m al dèyè bòy. E m byen kontan rankontre avèk Ann al manje, Ann al manje, Ann al manje, Ann al manje. E nou menm ki renmen al manje, emisyon sa a se nou menm. Se yon emisyon tout lòt restoran ta kapab pran chans paske yo gen yon ouvèti nasyonal e entènasyonal k ap bon pou nou. Nou ta renmen rekonèt restoran ke nou genyen an. Enben, m pral envite nou ale vin gade, vin swiv avèk nou nan restoran, nan emisyon sa a ki rele Ann al manje. Non pa m se Chansony Zulerion, unique en soi, Jean, belle en forme, votre ambassadeur de la culture haïtienne. E chèche, chèche sou YouTube lan, Ann al manje, paske se fyète kilti ayisyèn nan, paske n ap montre tout bon manje ke nou genyen. Ok? So, si w renmen manje ayisyèn, mwen menm Sony m pa ka pale ankò non, na gentan wè, ok? Enjoy!